Yo. Yè swa m pa t tanmen dòmi non menn. Sa k pase w menm? Ah monchè. Ou wè depi yon fanm kouche sou mwen, m tou kite l menn. Ah monchè, sa w ap di la menn? Ah ou pa ka pran byè monchè. Oh. W ap pale de fanm kouche sou w bay. Kiyès nèg ki ta gen yon fanm kouche sou li pou l pa tou kite l? Fò nèg sa pa ta gen nen lan vizaj li menm. Ou wè mwen menm m te gen madanm mwen, li kouche sou mwen, tou kite sa bad boy. Yo, m ap di w yon bagay menn. Madanm nan fè nwit la. Li kouche sou ponyèt mwen. Gen kabann pou fi a kouche. Sou ponyèt mwen li kouche menn. Edokson, ou serye de sa w ap di a? De ki kouche w ap pale? E pa pou yon lòt nèg sou w ap pale a? Sa w ap di la? Sou, ou konnen, m achte yon, m fèk achte yon kabann. Fi a, li pa gen lòt kote pou kouche sou ponyèt mwen. Di. Sa w fenk di la a? Mwen se yon nèg fanm nan pran swen, si w pa di w, ou se pa nève monchè! Anba misye t ap fout mwen kalòt.